Pwoblèm peyi sa te ka rezoud san kominote entènasyonal la. Nèg yo fè konbinezon, yo divize peyi a. Si nou met tèt ansanm, nou pa lan chire pit. Se pou n pote kole, pou n rezoud pwoblèm lakay nou. Men koze, men koze, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Mezanmi, annou pataje live la, nou pataje l, pataje l. Lè sa bon, di l bon. Mesye, mezanmi, o, gon nèg ki di m reba l on ti bagay ankò. Ti pati sa bon, wi. Ok, zanmi m. Ok, zanmi an di reba l on bagay ankò. Pwoblèm peyi sa te ka rezoud san kominote entènasyonal la. Se grav. O, pataje, pataje, pataje. Mwen di pwoblèm peyi n nan te ka rezoud san kominote entènasyonal la. Nèg yo fè konbinezon, yo divize peyi nou. Si nou met tèt ansanm, nou pa lan chire pit. Se pou n pote kole, pou n rezoud pwoblèm lakay nou. Yes! Ayayay, bagay yo bèl, bagay yo bèl. E sa se yon gran nèg, yon gran sitwayen anndan Chirac, ou konprann sa m di w la. E li menm e koze li vin fè. Mesye, gade, gade kalite, wè. Sa vle di se pou n demoutre w ke gen moun, ou konprann, gen moun nan zòn yo. Se pase nou pa pase pou nou wè. Gad gwosè yon travay, ou konprann. E, bon, e Lizè Magwalo, ou konprann. E ni, e Lizè Magwalo di m, wi, l ban m yon bagay ankò, ou konprann. Yo renmen l, wi. E. Se poutèt sa mwen menm m toujou fè dè chanson e dè chanson. Ou konprann sa m di w, ki ka kòmsi egzakteman reponn avèk kesyon peyi a. Ah, Lizè e ou l ap tann. Lizè se ou l ap tann, zanmi m. Lizè fon ti tann mwen toujou, fon ti tann mwen toujou. Paske m konnen fò w renmen chante a. M konnen fò w renmen l. E pa sèl ou k renmen l. Chak kote m pase, se atis la ap rele. Sa k ap pase, sa k ap pase. Men pa rapò a jan n ap viv la, dèfwa patnè men, lè w gade pòch ou pa gen yon goud. Epi sa fè w chagren. Sa vle di, lè w pran yon plim, ou pran yon plim pou eseye fè sa yo, se pa yon radòt. Se pa yon radòt ke l ye. Paske gen anpil moun ki kache anba bwa, e moun sa yo t al lekòl, y ap panse, y ak tout bagay. Ou konprann sa m vle di w? Yon moun ki di w depi l dous li pa ka yon fra. Anfòm wi zanmi m. Dakò. Depi l dous li pa ka yon fra. E sa k fè m di mwen menm, pwoblèm peyi a se pa blan k pou vin rezoud li pou ou. Poukisa w pa ka regle l pou kò w? Èske blan an konn rele w? Ou konprann sa m vle di w? Deplase w lakay ou pou vin ede l. Ditou. Blan yon sèl bagay m konnen l ka fè, m konnen l ap fè l wi. Si l konnen w gen zam, l ap rele w vin ede l goumen. Ou konprann sa m vle di w? Pran sòlda pa w yo al tiye. E sa m panse l ap fè. Yvens di konsa, e Rara e Notre Dame toujou la moto? Wi, l toujou la. Ok. Toujou ap pèfòme. Bon bagay, bon bagay. An nou pataje, an nou pataje e tout zanmi yo. Mwen menm e sa m ta renmen tout moun, tout moun e m ta swete tande sa. M ta swete yo tande l, ke sa w te ye, ke w te prezidan, ke w te depite de la repiblik. Pataje, pataje, pataje. E sa k di pwoblèm peyi a te ka rezoud san kominote entènasyonal la. Pwoblèm peyi n nan te ka rezoud san kominote entènasyonal la. Nèg yo fè konbinezon, yo divize peyi sa. Nèg yo fè konbinezon, yo divize peyi nou. Si nou met tèt ansanm, nou pa lan chire pit. Se pou n pote kole, pou n rezoud pwoblèm peyi a. Men koze, men koze, men koze. Bagay yo bèl, bagay yo dous. Konnya la Rizè, e ou kontante. E konnya la Ivens, ou kontante. Paske ou di Moril boule sa plat. Pa gen pwoblèm. E mezanmi, konnya la pou n fè plis moun wè e imaj la, pou n fè plis moun wè travay la, se pataje, se abòne. Moril, kite nimewo nou zanmi m. Bon lòt bagay, m pral ba w lòt chanson ankò. Ban nou lòt bagay. Avan tout, avan, donk mwen deplase, e m ap ba w lòt chanson, petèt yo ka renmen l ankò. Paske m konnen poutèt lajan ke peyi a rive kote l ye la, pou lajan. E pou fèy papye. Konprann? Mwen te di konsa, e nan lòt chanson, vle pa vle, kwè pa kwè, nou prale. Vle pa vle, kwè pa kwè, se pou n ale, se pou yon bout papye, yo divize peyi a, youn ap tiye lòt, youn ap devore lòt. Vle pa vle, se pou n mare pakèt nou n ale. Vle pa vle. Kwè pa kwè, n ap kite peyi a n ale. Ala bèl wi la, pataje, pataje. Vle pa vle, kwè pa kwè, se pou n ale. Se pou yon fèy papye, yo divize peyi a, youn ap tiye lòt, youn ap devore lòt. Vle pa vle, se pou n mare pakèt nou n ale. Tande wi, mare pakèt nou n ale paske. Paske lajan, n ap kite l kanmenm. Vle pa vle, w ap mouri w kite l. Vle pa vle, ou prale kanmenm. Se konsa ke m te panse l dènyèman. Ke jèn yo kapab, yo gen foug, yo bezwen travay, se pou nou vin ba yo travay nan komin Wozo, ou konprann, espesyalman zòn Chirac, nou mache vin ba yo. Bon, egzakteman, nimewo m nan, se, m ap ba w nimewo m nan, nimewo m nan se 37. 37. 37 76. 37 76. 06 63. 06 63. Vrèman. Bon bagay tout moun, nou tande l, e se avèk ou, Moril ki se yon gran gason, ki te konn jwe nan Frè Dodo kounya la ki vin jwe nan rara sa nou konnen ki se rara Notre Dame de Chirac e ou konprann. E dèfwa m konn jwe nan Lajenès tou. Lajenès, e Lajenès toujou bas Voldrog. La Jackie Charlit. E Jackie Charlit bon bagay e mwen swete nou tande e chanson an e nou pataje li jan nou wè li ye a e jan l ta dwe ye. Sa vle di fòk nou fè plis moun wè travay la. Antouka, e Moril kite yon dènye mo avèk e tout moun ki t ap swiv ou yo la. Bon, m salye ou e antanke jounalis e m salye tout e akolit ki t ap tande mwen e m swete ke mesaj sa a e m swete ke nou fè l pase. Donk, tout moun kapab tande l epi pou n reveye n sou kondisyon peyi a. Donk se sa ke m ta renmen avèk premye bagay mwen te di nou, bò isi a ap travèse, donk nou pou n al benyen, se jis anba pou n monte mòn, nou pa t menm te bezwen ale, anvan n monte mòn nan n gentan swe ankò, nou ta renmen kafou Chirac la, nou gen yon dlo ki espoze la, donk lè n bezwen sèvi pou n ta jwenn pou n sèvi. Se mesaj sa a m fè pase pou jodi a. Ok, Lizè Magwalo ki di ou fremi m ak chante sa a. Epi Yvens di gade gwosè bout talan k ap gaspiye Ayiti, bon vye peyi m wi, bon bagay, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, mèsi tout moun, e n ap kontinye fè travay la, n ap kontinye moutre w kèk ti imaj e de zòn nan, epi nan ti bout tan ankò pou nou deplase, pou nou desann e lavil de Jeremi, pou n al kontinye e fè w viv kèk aktivite k ap pase atravè vil la. Ebyen ok, se te yon reyèl plezi e m swete.